Kisa pou m fè? A vre Bibi santiman m ye pou li oubyen pwoteje amitye a? Ok, m konn sa m pral fè kounya. Fanm renmen flè. M pral pase nan makèt la la. M ap achte yon flè, m ap pote pou li. Epi m ap tou pwofite di l tout sa m gen pou m di. E sa m ap fè, dakò. Bon, Bibi, an nou de, cheri. Bibi, m sou ou, cheri. Bon, kiyès sa? Ou wè si m konn m pa vin ouvè non. Ou te ka pa vin ouvè? Kounya w nan frape pòt kounya. Bon, pòt ou a fèmen. Pòt mwen an fèmen. E pa kay ou? Oh, m di e kay mwen. Mache. Sa w gen la? Ma mache, m te gade w k ap mache. Wi. Gen bagay. Sa w ap fè la? M t ap penyen. Penyen w ap penyen? Wi. Voye sa tèt mwen. Men miwa m. Sa k fè la? Epi jan e pa nan ti kal glas w ap gade pou penyen. E pa nan klozèt ou a? Si klozèt ou a pa gen miwa ladan l, di m sa m achte miwa pou ou. Men baby. Sa pa yon miwa? Ah, sa e miwa? Bay pou pi jan w gade. W ap chita la oubyen nou pral anndan? Ann al anndan. Trè devan. Oh, enben ok. Hey, sa ki fè gade m konsa? M pa wè w. Wi, fò m ap gade w. Dat m ap gade w. Non, jodi a la w gade m yon lòt jan. Bibi. Oh, Roro, flè. Al chita. Mèsi. De rien. Ou anfòm? Wi. Sa k pase? Ou te gentan manje? Wè, m manje, wi. Tèt mwen sèlman. M t ap. Ah, cheve pa bon. Fò w fè yon jan a cheve yo. Sa ou va avè l la? Ou pa gen kòb pou met anyen ladan yo? Non. Ou wè depi aprè konsa m al lekòl avè l. Fò w penyen, bibi. Ou konnen mwen menm wè lè w bèl. Wi, ou kòmanse. Tèt chaje. Aprè sa. M anfòm. Ah, yè swa m t al nan yon ti plezi la. Epi tou te kite m dèyè. Bon, ou konnen m pa vle pati avè w nan nwit la pou. Oh, ou konnen depi ou menm man m p ap di man. Ah, ou sa mwen te manke non. M p ap di anyen. Bèl bagay, bèl plezi. Wi. M te byen enjoy mwen. Ou te byen enjoy kite m? Wi, ou konnen, m t a zanmi m yo, de twa patnè yo. Nou te sòti men, te bagay serye. Wi, menm. Ou konnen timoun lakay ou yo pa ka pati. Flè a bèl. Ou genlè renmen l, m wè tanzantan w gade l. Wè, m pa mete sou tèt kabann mwen. Chak lè m gade l pou m ka sonje w. C'est ta couleur préférée. Wi. Bon, sa k di w ke koulè sa m prefere? Oh, wi. Depi konbyen tan nou byen? Depi nou piti nou byen wi. Men se premye fwa w fè m kado yon flè. Ah wi, fòk gon tan pou chak bagay. E fransè a di, chaque chose a son temps. Oh waw, ou nan pale fransè. Wi, pou m tèmine avèk istwa m ap di w la la, lè n sot nan pwogram sa menn, m gon patnè ki te nan machin nan, misye sou. Misye rive yon kote, li di, mesye, kanpe mwen pou m pise. M raze, m kanpe. Nèg la fè m ouvè pòt machin nan, tout kanpe nan machin nan, li pise. Bon, menm sa wi. Nou nan pati a moun sou. Nou pati avè l sou, cheri. Nan fèt la, nan pwogram nan, li sou. Ou te mennen l ale? Wi, m mennen l ale. Li renmen fè makak. Non, ou konn jede m ap kondwi, m pa bwè. Ou konn sa. Ou wè lè m soti avè w, youn oubyen de prestij. Non, ou pa t ap janm ka fè sa avè m. Non, ou konnen m pa renmen bwè. Wi. Apre sa, n al gade yon match foutbòl. Gade ti mayo sexy sou nou. Sa. Se mwen la t ap pale. Avan yè, wi, manman m achte mayo sa pou mwen. Waw. Ou resi vin la jodi a ou pa di m bèl. Oh, mon Dieu, kòman m fè erè sa? Se ou konnen tout jan yo bèl. Waw. Tout jan yo, tèt ou gaye, tèt ou penyen ou bèl. Wi. Men, la beauté c'est toi-même, bé. Wi. M renmen flè a twòp. Men malerezman, sa pa soti nan bouch mwen, men anndan kè m m ap di w bèl. Waw! Wow, menm chak lè w vin la, vin fè m pede grennen m epi twal lakay. Sa twò pwòp. Kote granmoun yo? M pa wè granmoun yo la. Ti flè sa la piti mwen, m pral fè granmoun nan pale nèt avè l. Wi, w al di mwen pote l pou ou? M p ap janm al atè. Fè yo joure w. Joure m pou kisa? Ale la al di mennaj mwen. Sa sa fè? Bon Roro. Wi. M pa renmen w a bout pantalon non. Oh. Epi tou senti w ankò. M pa konn vin lakay w a bout pantalon, vin lè m ap vin fè edo. Jodi a genlè w twò bèl. Eh, genlè sa k fè sa. Genlè sa k fè sa. Genlè nan gou. Piga e flè a m pote a non. Oh. Non, pase nan tèt talè m. Non, pa fè sa. Bon, se de abitid m ap pran, se de aksyon ke m pral fè de tanzantan. Lè m ap vin la, m pote ti flè, ti kado pou ou. Waw. Konnen zanmi m ye, m pa gen lòt aprè w. Se yon siy d'amitye pou montre kòman ke amitye sa gen valè, gen enpòtans pou mwen. E m pa vle pèdi amitye mwen avè w tou. Se poukwa souvan nou di ke rien ne peut dévier notre amitié. Ou sonje bagay sa? Sa m pa di l ankò. Gade sa w sonje. Ya, ya. Wi. Ou pa di m non, granmoun yo kote yo anndan? Granmoun yo anndan. E wi sa granmoun yo, ok, pa kote m vini? E kote m vini, men w konnen m toujou mande pou yo. E granmoun yo granmoun pa yo. Fò w aprann fè lòt bagay yo tou, fò w aprann penyen, pou penyen m. Pou m ka penyen w? Wi. Non, se pou m ka fè tout bagay. Sa w pral fè? Èske non penyen la, penyen w bèl. Ki w pral penyen m la? Ti kouri oubyen. Eyy! Ou wè. Kodonèt, konsa. Ou anvi kouri? M pa konnen. Non, si w anvi kouri, pa nan tèt mwen ankò. Koupe ladan, non. Ki kout peny? Chou. Vin fè chou a mwen. Mwen montre w. Depi w wè l pa bon, m ap retire l wi. Chou. Tèt ou rèd. Pa rale w non, m konnen w. Tèt ou rèd, Bibi. Oh! Ou wè ou rèd. Nou wè, w ap met koulè sa nan tèt ou, m te di w pa mete l. Ou wè jan n manje cheve w? Oh oh. Nou toujou nan pòl koulè, koulè, nou bezwen bèl. Lè fini, n ap pèdi cheve. Ou te gen yon bèl ti cheve. Bon, sa l fè m la? Ah, men cheve a koupe nèt. Oh, wè yo vin kout. Woy, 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 li fè m mal. Oh, ou toujou pè peng, non? Wi, wi. Oh. Alè la m vin la, moman w ap peng, ou rele, ou rele. Kounye a mwen menm toujou m ap fè l byen dous sa lè w ap rele. Li fè m mal. Oh, ou pè peng, Bibi. Anba chou a poko janm fèt toujou. Oh, men cheri, e pa chou bagay yo konn mete devan kochon non wap ba w. Mwen kite tèt mwen, kite tèt mwen, kite tèt mwen. Gade ou gentan bèl, gad nan miwa pou wè. Gad nan miwa pou wè. Mèsi, mèsi, mèsi. Kouman w te wè tèt mwen te ye? Ou fè tèt mwen fè m mal wi. Nan mwen ou vle fè m fè tout bagay nèt. Wi, bon, kounya la, ou pa konn fè manje. Ou pa konn fè manje. Oh, ou bliye? Ou pa konn penyen? Pa konn fè manje menm. Sa te fè? Oh, e pa vye sakrikis sa la ou te konn fè non. W ap rete wi. W ap rete. M ap kite tèt mwen konsa pou m di manmi ou menm ki fè tèt mwen konsa. M ap byen kontan mwen ta pa wè lè m vin la mwen kote poul te gaye m te wè tèt mwen. Kounya la, m fè l byen bèl la. M ap okipe w. M vle di m pa t konn gen kat bèl chou nan tèt. Ki chou? M pa konn ki chou, chou nan tèt ou. Men, Wo wap poze wi. Ah. Men, m gon match football cheri, m pap ka pèdi l non bibi, m prale. Jan fè m ri a la. Wè, m prale. Oh, Barcelone ki gen la wi. Se Barcelone pèdi jodi a la, l pèdi chanpyona wi. Ann parye, sa k genyen? Pou kiyès wap parye? Wap parye Barcelone ap pèdi? Ou konnen fanatik Real mwen ye. Oh, wa moun. Fanatik Real mwen ye. Ebyen, ok, bibi, m prale. Se t on plezi. Mèsi pou flè a. Ban m al mete deyò. Ou pa janm pote m. Bibi. Ou pa gwòsè w. Si mwen menm ta m al pote w. Okontrè, si w ap fè yon ti pote m pote m. Non, m pa ka pote w. Non, ou ta pote m. Non, fò w pote m wi. Non, ale cheri. Ok, w ap mete m deyò, dakò? E vre? M pa dakò. Ou pot flè mwen, m pa ka mete w deyò. Ann ale. Que rien ne peut dévier notre amitié. Dakò baby. Ale. Pa men sòti non. Oh, au revoir Roro. Au revoir. Mèsi pou ti flè la. Dakò. Bonne journée. Pataje. Bye. Ouh, sa Roro fè la? Ou fin ban m flè la, epi tou, li vin la, li di kòk pawòl li, epi tou l ale. Sa ke m te bezwen nan men l nan, li pa di m. Sa k pase? Oblije. Wowo! Bibi. Kote w mennen m la? Kòman kote m mennen w la? Ou pa wè kote w ye? Oh, ou tonbe nan dezòd kounya wi. Kòman dezòd la? Men, ou pa wè kote w mennen m? Kounya w tonbe nan fè dezòd. Ou sòti avè m, ou pa menm di m kote w prale. Non, cheri, m pa fè dezòd. Ou t al lekòl. Ou pa al lekòl a inifòm. M tou pase pran w, tou m vin la avè w. Men e pa konsa. E pa gen pyès moun la k ap konnen w ke se lekòl ou soti. Pa vre? Ou pa byen renmen ti li a, premye fwa m mennen w la. E pa renmen m di m pa renmen l non. Men fò w konnen lekòl m sòti. Ah, sa pa deranje anyen cheri. Ok. Depi w love ou twò fè m pale anpil. M te gen yon bagay pou m te di w. Kisa l ye cheri? Devine. E pa lazanmou, m pa konnen non. Ou gen yon kado pou mwen? Non. Kisa l ye? Ok. Wo, mèsi anpil wi. Mèsi pou kisa bibi? Paske ou rann mwen erez. Ere? Wi. Men se wòl mwen pou m rann ou erez. Antanke zanmi w, m dwe toujou la pou m ede w, sipòte w nan tout sa w ap fè. Men, ou konnen ke gen yon moun ke ki gen zanmi, jan ke w zanmi avè m, ou fè plis ke yo? Men wi, bon, mwen menm nou zanmi, pa bliye nou zanmi lontan, pa vre? Wi. Men mwen, otan ke m wè w ap souri, kè m kontan. Sa vle di tout sa m te ka fè pou ou, m te ka fè pou yon ti sè m, m ap fè l pou ou. Paske se zanmi m ou ye. Pa vre? E mwen apresye w. Ok? M te pwomèt ou ke m ap toujou la pou ou, m ap ede w nan nenpòt ki sikonstans, m ap fè tout kalite sakrifis pou ou. M wè sa. Ya. Ou pa janm bliye m, toujou pase chèche m al lekòl, toujou vin chèche m. Ya. E pou sa ou te vle di m mèsi a? Wi. Ou pa gen pou remèsye m pou sa. Se djòb mwen, se travay mwen. Se travay mwen, baby. Men fò m remèsye w. Wè. E, de tout fason, ou menm tou fè kè m kontan. Kòman sa? Depi m ansanm avè w, mwen, jounen pase vit. Wè. E sa m ap di la yo? Wè, ou fè kè m kontan, ou fè m toujou ap ri. Wè, lè m avè w, nou enjoy moman yo. M pa gon lòt zanmi tankou w. Ou se sèl e inik zanmi ke m genyen. Mwen tou. E m kontan le fè ke nou te zanmi e nou grandi tout an zanmi. E sa wi. Kounya la, ou vin mennen m la pou w ka fè m ri. Ou p ap janm kite m anrepo m non, menm ti gason sa. Bon m di w ti bagay Bibi. Bibi, m pa vle anyen devye amitye nou. Mwen vle ke nou toujou ret zanmi. Mwen menm tou. Paske lè w kote m e mwen konn jan m santi m byen. Waw. Wè, amitye w sifi pou mwen. Mwen menm tou. M pa ta renmen ke ou lage m nan wout tou. Mèsi paske ou toujou la pou mwen. E m ap toujou la pou ou. Fò w di sa wi. Tèt chaje wi. Bon, sa k konn mennen w vin la? Bon, ou konnen, bon, e la nan tou pre a la, m leve, mwen toujou vin la, ou menm konnen, ti fouye, ou fò gen veso pou lave, men ou pa dlo sòti, e mwen k ap fè w sòti kounya la. M pa konn vin la non, premye fwa m vin la. Non, m konnen sa e mwen k pou mennen w la. M gen pil lòt kote ankò m ap mennen w wi. E vre? Wi. Kilè? A, ret la pou mwen cheri, nou gen pou n pati. E vre wi, manmi pa janm mennen m soti non. Bon si m pat gen sa m tap fè, gen kote m pa tap janm. A bèje avè m wè konn anpil kote. Wi, respè frè m. E, pa fin ta la, fò m mennen w ale. Bon se w pa tap mennen m ale, w ap dòmi la. Hey, chéri. Ay. M te kontan enjoy ti moman sa. Epi tou lè w rive w a di granmoun nan ou te mennen. An depi l konn se avè w m te va di pa gen pwoblèm. Wi. Ya. Bèl ti moman, bèl ti espas men. Bagay, bagay serye. Wè, bèl ti moman, bèl ti kote. Nou enjoy. Ya. Non, nou byen, nou byen enjoy nou. Ou pa ta renmen, ou pa ta renmen tounen la ankò yon lòt fwa? Pa, la twò bèl. Ah, bèl bagay, bèl vi, bèl bagay. E pa sa m renmen Ayiti a. Ou pa ka gade wi. Ah bon, ou genlè pa sou ale. Non, m anvi rete. Mwen ou genlè plis anvi rete ke w ale. M anvi rete. Ya. Men wout la la wi. Kote w ap fè w ap prale? Ou pa wè moun yo mwen m anvi wè. Ah, ti mesye yo. Bèl imaj. Ya, ya. Jwe ti baskèt. Menm de timoun te konn jwe tou. Sa w konn fè? Sa w konn fè? Wowo. Bibi. Jodi a la, manman m pa la, papa m pa la. Ou sonje te di fòk nou a de pou di m bagay la? Jodi a ou pral di m. Ki bagay sa? Ou bliye? M te di w m gon bagay pou m di w, fòk nou a de pou m di w li? Wi. Ah ah. M pa sonje non. Ho! Kòman ou pa sonje a? Kilè m te di w sa, Bibi? Ou fè tèt ou travay, Wowo. M te di w m gon bagay pou m di w. Men fòk nou a de. pou m ka di w li. M pa raple m non, Bibi. Bon, memwa kout. Oh, w ap manke m dega, Bibi. Non, ou di m y ap di m yon bagay. Men m pa sonje kilè m te di w bagay konsa. Oh, pawòl sa a grav anpil, e sa k fè w pa ka di m li? Si w wè sa w p ap deplase la pou w pa di m li non. W ap ban m presyon kounye a, Bibi. M pa ba w presyon. Men m pa sonje sa m te di w m gen pou m di w la. M anvi tande sa w ap di m nan, oh. Sa m te di Bibi m gen pou m di l. Humm. Ou pran pòz ou bliye. Woy, m pa sonje non. Ou pa bliye non, w ap di m li, w ap di m li. Men di m kisa m te di m ap di w la. Bon ou potko di m li, se sa k fè m di w pou di m li. W ap ri, gade l ap ri. Kounye a w ap pase m nan tenten, pa vre? Ah Bibi, antouka m di w m pa sonje m te di w m gon bagay pou m di w. Fè tèt ou travay. E w p ap deplase la pou w pa di m. Ah, kote tèt mwen ka travay, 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 travay. M pa sonje non baby. M pa sonje vre non. M vrèman pa sonje. Bon oo, dat m chita la pa moun yo pa janm soti vin jwenn nou? Bon, yo di nou y ap vini, m poko janm wè yo. N ap fè yon ti tann. Pandansetan, m gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye? Fè yon ti tann sa w gen w prese konsa. Di m silteplè. Non, se pa la. Gen lòt moun k ap tande la, moun yo anndan la yo k ap tande. Fòk se yon kote a de nou ye, kote ke nou asire nou pa gen pyès moun k ap deranje nou. Lè sa a, m ap di w sa m gen pou m di w la. Kounye a w fè m sekrè ou? Se pa sekrè. Petèt se yon sipriz. M ap tann. Dakò. Bon, m al gade kote m wè moun yo. Wouch, Roro genlè resi ap di m li renmen m jodi a. M t ap tèlman kontan, anfen. Oh, sa w gen la? Dezole. Poukisa? Paske se yon rèv, Roro. Kòmsi, yon rèv ou te fè, Bibi? Ou sòti pou mennen yon kòlèt mwen la pou m di w pawòl la? Bien sûr, se yon rèv. M kòmanse veye kò m avè w la. Ou genlè ap varye nan men m. Varye? Kòman sa? Oh, ou pou fè yon rèv, ou wè m di w m ap di w yon bagay. Kounya ou vin la wap goumen avèm, se pou m mennen kò saj mwen kon di moun yo. Hein? Pou pran kòlèt mwen, pou m ka di w pawòl la? Men se konsa mwen te, ou te di m wap di m yon bagay, but m di w pou di m li. Ah, Bibi, ou genlè m ap pèdi w. Kòman sa? Oh, men pou si pou fè yon rèv, pou vin moute sou mwen an cheval konsa, pou vin moute sou mwen an bèt konsa. Bon, se yon reyalite menm. Ou genlè fache. M pa tap ka soti la. Non, m pa fache non. M jis genlè wè ou genlè wap pèdi tèt ou. Paske kounya ou pa ka konn rèv, ou pa konn reyalite. Ah, oh, dezole. Anben ok, baby. Dakò? Dakò. Wi. Ou wè, kounya nan reyalite a, si m gon bagay pou m di w, m ap di w. Si m gon bagay pou m di w. Kounya l ap trip sou mwen. M konnen w ap trip sou mwen apre sa. Antoulèka, kòm m te di w sa nan rèv, ou ka di m sa m te di w la? Paske ou pa kite di m, e sa k fè m poze w kesyon an. M ta renmen wè Bibi k ap reve a. Kounya mwen ap pase m nan tenten. M ta renmen la pou m wè Bibi k ap reve ki di konsa, Oh, ok. Oh, Roro vin di li. Ah! Kite bay. E pa fache kounye a, M pa fache, ou menm w ap. E pa mwen te fè w fè rèv la, lè rèv la m bat la. Alò, pa janm di m si w te fè rèv sa. Se pa kounye a m ap sonje a sa. Oh, li fè lè m t al dèyè Bibi pou m mennen l lekòl wi. Bon, m eseye tèks li m wè. Pa janm ba moun nan, depi w ekri l li la. Oh oh! Bibi pa pral lekòl poutèt kòb lekòl. Hey, sa m ta fè la mesye? M pa ka kouche toujou non. M degaje m. Kote m pral jwenn kòb? Kote m pral jwenn kòb? M ta ba l kòb lekòl sa. Oh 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 oh. Sa m ta fè la? Ok, bon, m ap rele Bazlè. M te ka jwenn Bazlè. Ah, m pa jwenn. Bon, m al kot Bazlè. Oh! M ap met rad sou mwen, m al tcheke Bazlè. Ou pede rele nèg la ou pa ka jwenn li. Lè w gen pwoblèm nan ou rele l ou pa ka jwenn li. Ouf! Oh, Bazè. Patizan, nèg pa, nou pa kwaze menm non. Monchè, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Enben, m te kontan. Chè, non, ijans la, vin pale w avè m. Ouh! Bagay anpil, nou kanpe la non. Bazè, nèg pa w gen pwoblèm menn. Pa di m, jan m wè w ye a la, pa di m se demwazèl la ki ansent pou ou? Ah, se ki bòl demwazèl sa w ap pale la? Ou bon konnen m pa gen mennaj monchè. Enben, pale afè w, oubyen sa k pase menm? Monchè, pandan m chita lakay la la menn, telefòn mwen sone, yo rele m la, yo di m ti frè m nan fè yon kriz la, yo kouri al lopital avè l. E nan moman nèg pa w pa gen yon goud, menn. Ti frè w la fè yon kriz? Se bagay ki di anpil wi frè m. Sa vrèman touche m. M pa konn kòman sa ap fini menn. Yon ti kòb m vin pou prete m, pou m ka kouri al lopital la la menn. Robert, franchman, franchman, sa vrèman touche m. E ta sanble w moute move cheval. Robert et Bitterly sont amis depuis leur enfance, mais personne du quartier ne savait pas qu'ils n'étaient pas des amoureux, car leurs yeux ressemblent à ceux des amoureux. Cependant, entre eux, il n'a jamais eu de relation sentimentale. Ouh! Oh, kòman w fè konnen se mwen menm? Paske m konnen. Jan m wè moun sa yo la pou yo di m yo pa ansanm, men m pa t pase maladi demwazèl tou. Mais cela n'empêche pas que Robert éprouve du sentiment pour elle. Mais voulant protéger l'amitié qui leur unit depuis leur enfance, Robert décide de ne pas déclarer son amour. Kèt mesye! M renmen Bibi, m pa ka di Bibi sa. Chak fwa m ale m al di Bibi m renmen l, timidite pran m m pa di l anyen. M jis pè pou amitye a pa kraze. Ban m di nou yon bagay. Robert pa janm di m li renmen m. Li pa janm di w li renmen w? Non. Anben li renmen w anndan kè l. Ou pa renmen Robert. Ok. Ou pa renmen Robert? Au fil du temps, Bitterly finit par rencontrer quelqu'un à qui elle a donné son cœur. Lanmoun gen pou antre diferan rapò de lòt yo. E m konnen w pa gen mennaj. Poukisa w pa vle livre m kè w? Ho, sa k di w sa? M konnen w pa gen mennaj. M konnen m pa gen. Poukisa w pa vle livre m kè w? Serye, m pa avè l, li pa janm demontre m ke li renmen m. Li pa janm di m sa. Mwen menm, lè m ap gade nou e kòmsi m wè lanmou wi, mwen menm m pa bezwen dekri okenn relasyon ankò, m wè lanmou. Regardons ensemble Robert qui va subir les conséquences d'un sentiment inavoué.